wè m konsa la mezanmi, m mele wi. Hey! Men m ap sòti paske m gen rad sa yo la, li pa vle m mete yo sou mwen. Enben ok Wes! Oh oh! Quincy! Papa? Kote w prale w gentan an chik chèch chòk konsa? Ah papa, bon ou konnen m pral nan reyinyon jodi a kounye a w di kote m prale papa? Ki reyinyon? Reyinyon lekòl la papa. M pa di w reyinyon sa ou pa prale se mwen ki pral nan reyinyon an? Papa, mwen, e pou elèv m te di w reyinyon papa, e pa pou paran non papa, ou pa E pa pou paran? Mwen menm se premye fwa wi. Di l konsa. Shit. Wè le di, wè m di w, kòman se, kòman se. Men fanm l ap tann nan. Oh my God, wè, wè, shit, wè sa m di w la. Wè sa m, wè fanm. Kounya la, kounya la, gade, men gade yon moun. Kounya manman w menm ti cheri, li pa konnen kisa w ap regle nan peyi a. Sa pa gade w non. Epi l kontinye ap ranse la ankò la, wi. Oh, gade, men sa, gade eta jèn fanm devni. M bezwen, m bezwen M13. Ban m lè pou m pale a M13. Baby, calm down, baby, calm down. Sa m t ap di avèk M13 ou a? Baby calm down. Hey, wè, wè, wè fanm. M13 pa menm kle pou l te di avè w tou non. Kounya la, kounya la pou yon moun, kounya manman w gen espwa, alò manman w ka konte sou ou, papa w konte sou ou, gen ti frè w, gen ti sè. Kounya la, sa w vle di la, ou wè la sanble w. Ou gen, si w gen mwen menm m pa gen. Si pa pou mennaj mwen konnen m pa frajil, m tiye l sou plas la, m pa vle mennaj mwen konnen m. De epav ansanm. Shit, baby, wè mwen sa fè yon sèl bagay. De epav la kwa. Antouka m pa, nou gen sa nou gen pou n regle a. Bann valpa. Regle sa n gen pou n regle a, bann. Ou genlè ale. Pa di si w te la non. Li ve la kilòt chouye fanm Pòtoprens. Sanble an twalèt. Sa l ye pou ou? M pa konnen lè wè m wè l la wi. M pa konn se zanmann li t ap dèyè pou l manje la baby. Wè wè zanmann li t ap manje a wi. Yon moun li ye. M pa sanble m pa ba w manti w tèlman rèd. M te byen bezwen w la. Pa wè nan rèd mwen m te. Bebe ou bèl anpil m renmen jan w abiye a. Mèsi anpil. Stil men kèt. Men fon ti vye fon ti vye pou m a ou a bebe. Fè bagay konsa non. Ou konn bay lajan? M te mande w kòb e pa 35 ou te ban mwen l? Bebe kalme w, calm down. Pa wè nan bèl mwen. M13, m gon yon sèl kesyon m ap poze w, kiyès ou ye? Bebe wè tout bagay ok la. Ok, m vrèman prese m lòk ka rete pa nan prè. Dakò? Sa pa pou pwoblèm pou m ta yon dènye fwa oubyen ta ban m nimewo telefòn ou m ta pale? Bon, menm jan m ap pase la ou wè m jodi an, m panse ke ou ka wè m yon lòt jou. Enben ok, m ta swete sa. Enben ok, dakò. Dakò. An pasan, pa ban m non non. Mwen se SSF, e ou menm? Nikita. Oh, anchante Nikita. Ok, mèsi. Ok, bye. Mwen anfòm wi menn. Ta gon ti fanm konsa nan menm ta kraze souvan wi. Kyèt. Fò m mache la pi souvan paske m ka rekwaze a manzè ankò wi. Antouka, lè moute m t ap moute bon m kontinye. Tout bagay ok la. E pa sa m mande w, ki jan de moun ke w ye? E sa m mande w, kisa w fè, ki jan de moun ke w ye? Kesyon sa m poze w, w ap reponn mwen. Bebe, bebe sa m fè bebe? M pa fè anyen m jis m la, sèl sa m fè renmen w wi. Baw love an mwen. M13 pou gen kè ou gen kilo. M gen kè bebe m gen kè m gen kè. Pou wè m di w moun nan e mari m li ye. Kiyès ki mari w la? Pou gen kè pandan l ap tounen M13 pou w jwenn mwayen pou w frennen l nan eta sa. M te e vo e ka li menm a m gen volan nan menm a li ye m frennen an. M pa konprann ah sa l ap di la menm. M13 ou gen kè pou w fè bagay konsa apa w asasen w te ye menn. E mwen ki te tiye prezidan? Ou pral kòmanse pa mache menm kote. Ou pral kòmanse pa trennen ansanm avè w ankò wi. M pa tiye, m pa tiye moun ou di m asasen bebe, mwen menm nan vi m. Bon ou mete l nan eta sa, nou ba l bal, nou pike l ansanm avèk yon kouto. Kounya la menm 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 kounya w ap di e pa e si se si se la. Kiyès ki ta sanble avè m konsa Jezi? Kiyès ki ta sanble avè m pou ta fè yon aksyon pou madanm mwen ta pran ta konnen e mwen menm? Moun sa si m jwenn li m tiye l, kiyès ki fè aksyon sa bebe? Ban m foto moun nan. M13, e granmoun li ye, l p ap janm bay manti. Kiyès granmoun? Pawòl granmoun tèlman santi lè l sot nan bouch li. Ou manti wi l ap bay. E konsa w te konn pawòl la? De kiyès w ap pale ou di m asasinen an? M13 wè, e ou, e konnen w pa konn kisa w fè m la wi. Bebe sa m fè w renmen w pwoteje kè w fè w sou met souri sou lèv ou chak segonn. Non, si w te renmen m vre ou pa t ap janm frennen ti gason an jan w frennen l lan non. Woy, ou seryez la? Kiyès m frennen an? M seryez la M13, m ka bay manti sou ou men. Kiyès m frennen an? M pa gen machin pou di m ta yon moun m ta frennen sou li bebe m pa gen mwen menm wi. Di m kiyès m frennen an. Pou yon lekòl ap pran reyinyon pou m tande se elèv li envite. Enben sèt fwa si mwen menm, tonnè kraze m mwen menm se mwen ki pral nan reyinyon sa. E pou papa w e pa ou pa lekòl la kounya pou yo te fè reyinyon pou ou. E vre? Enben sèt fwa si mwen menm bon mwen bon m elèv. Ok, lè yo konn fè reyinyon paran an pa ou menm konn fè ale, èske m konn ale deja? Poukisa w pa janm fè m konfyans? Kòm ke m gen menm m pa ta konn lekòl kòman fè reyinyon, se elèv pou envite? Sa vle di manti l ap bay. Kiyès menm, kiyès? Ou di ki manti l ap bay manti. Mesye k t avè m nan M13, ou fè m pale twòp. Kilè? M pa raple m. Dènyèman m te rankontre w, a kiyès ou te ye? Ou p ap janm serye nan vi w. E pa ti nèg ou te di t mennaj ou a? E kote a la nèg sa mwen menm ou di mwen frennen l kisa m fè bebe? Bebe pou janm renmen w m ta pral tiye yon moun bebe? Hein? Lanmou lè w renmen yon moun, lanmou pa pèmèt ou fè mal non, sitou te di m e moun ou, Depi yo ti sa k bò kote w, m prè m pwoteje w menm jan m prè m pwoteje w la, mon amour. Oh, bebe, pa fè sa, mon amour. Oh, yo, oh, bebe, wè la w ap fè m kriye la menm. Chéri, bebe, w ap fè m kriye la, m kriye, wi, bebe, m kriye, wè dlo nan je m, chéri, m kriye. Bebe, sa k pase, sa son vrèman rèd, m renmen sa, wi. Mèsi. Bèl ti sandal li menm. On nèg lèd tankou m gen fanm sa. Hein? M poko kwè w non. Ou pa kwè si m renmen w tout bon vre, bebe? Ki bagay renmen sa? M nan bagay renmen ansanm avè w. M panse on lòt bagay ou t ap pale. E pou l pa t renmen. Bebe, m renmen w ak tout kè m, a 100 pou 100. Love mwen pou ou, sèl ou k ka resevwa l. Paske si m al ba on lòt fanm li, l ap fann tèt li paske l twò fò. M13, w ap pale de renmen kounye a la e pa bagay renmen m vin regle ansanm avè w la. Sa k pase? Wè si tout fwa m ta vin dekouvri ke se ou menm. Ann kite sa bebe, gade wè tout bagay konplè la. Ki fè ti nèg la aksyon sa. M di w e pa mwen menm. M13 w ap mouri wi. Mwen m ap touye w a men pa m. Wè m tou pale w, wè m tou esplike m ki jan de moun ou ye, ou pa vle? M di w kiyès mwen ye bebe, men menm m pa konn anyen de mwen. Ebyen ok. Ban m di w mon amour, wè tout bagay mwen ok la bebe epi. M pa gen pil pawòl anpil pou m pale w ankò. Sa k pase, sa k pase, m di w pou fèt la, vin pale w, vin pale w, oh! Oh, pa fè m sa, oh, fèt mwen rive w ap pou la, w ap dekòt sou mwen konsa. Ki bagay fèt w ap pale m la? Fèt mwen rive w ap dekòt sou mwen konsa, men w kana m ye? Ki bagay fèt w ap pale m la? Ou pa vle ban m lajan w bezwen al nan fèt? Bebe, ban m di w, kòb la, kòb la la, kòb la la, calm down, calm down, kòb la. Etire etire telefòn nan la, bagay m pral souse w ap met telefòn, bon, etire w ap kontamine bagay mwen, bebe, oh. Sa pa gade w, sa pa gade w, e pou mwen l ye. Men nan fèt la, m p ap pyafe, poze w san w tande, bebe. Wè kòb la la, ban m di w. Wè la, m pa ka ba w kòb nan lari a. Depi w pa ka ban m kòb la, M13, pa kanpe m sou wout la. M pa ka ba w kòb nan lari a, bebe. Pa rele m nan telefòn toutotan se pa kòb la w ap rele m vin chèche. Epi tou, depi w pa ban m kòb la, m te di w sa deja, m pa nan fèt ansanm avè w. M di w tout bagay la, bebe, poze son, m pral ba w kòb, m pral vide kòb sou w la, m pral anvayi w ak kòb. Veye anwo, veye anba. Veye anwo, veye anba, bebe. M nan vòlè ansanm avè w. E lajan ameriken m pral ba w, m pa ka ba w li anfas moun non. Talè, ban m yon minit la, tande, rete sou plas la. E nan bagay kòmsi bay elèv dwa fè sa yo vle a, elèv tounen paran. Papa, ki dwa? Pou elèv tounen paran, bon, mwen k pral nan reyinyon. Antre, ouvè pòt la pou mwen. Papa, prete m ale non, papa. Mwen. Kwen ouvè pòt la pou mwen. Papa, mezanmi, kite m ale non, papa. Oh, oh, bon, m kite m rele direktè, m di kwa m ap vini, papa, m di l m ap vini kounye a. E mwen mèt rele direktè a, se mwen k pral nan reyinyon an. Ouvè pòt la pou mwen, Kentis. Ou mèt vin ouvè l papa, m pap ouvè pòt. Mwen menm ko. Ouvè pòt la! M ap fout konnen jodi a mwen menm, si e pa ou k paran. Bon, w ap fout ret anndan an la, m pral nan lekòl la mwen menm pou m konn kisa k genyen.